Ou wè pou m ta eksprime lanmou sa m gen nan kè m pou ou a. Oh bebe. Fò m ta tounen Jezi Kris. M konnen Jezi Kris mye pou ou wi cheri pase m reprezante anpil bagay pou ou. Mwen renmen w anpil bebe. Bebe m renmen w plis ke madanm mwen. M pa ka viv san ou non. Cheri lè m wè w m pa santi m anlè m pa santi m atè. Kèt! Sa vle di cheri, ou pa konn si w avyon ou pa konn si w kamyonèt. M pa konnen. M jis renmen w baby. Kèt! Premye fwa m wè yon fanm renmen m konsa wi mesye IDOM. Oh my God! Cheri, men madanm mwen ap vini. Kèt! Fanm sa tèlman frajil cheri. Kisa l ap fè? Endispoze sou mwen. Cheri, vin ede m, vin ede m, vin ede m. Sa w ap fè la ou menm? Pou dat m voye w e sa w vin regle sa. Ban m esplike w cheri, ban m esplike w. Ou konnen m se yon nèg ki renmen ede moun. Cheri, ou konnen m se yon nèg ki renmen ede moun. Dam sa m jwenn li endispoze la, m pa konn si se grangou l grangou, m pa konn sa l genyen, m mete l sou. Dam sa grangou jan m ap gade l la. Cheri, e pa bezwen grangou l grangou, m pa konn sa l genyen. M konn wè l pase nan zòn nan, men jodi a m wè l endispoze. Fò m ap ede l, m ap eseye leve l, li pa ka. Epi gad fè figi l. Cheri, poukisa w pa kwè nan mwen cheri? Wi, gen yon sant ki tou pre a, eseye al rele moun yo, yo ka vin ede m. Non, m pral, talè m pral rele l pou ou wi. Ban m kenbe l pou ou pito w al rele l. Non cheri, pou w al rele l cheri. Non, ou pou w deplase. Cheri, m di w pou w al rele l cheri. Ok, ok, poko ban m di w. Gon bagay m konn fè lè moun endispoze, ban m eseye fè l pou wè. Cheri, ou pa doktè, kijan. Talè, tann mwen m pral leve l. Kòman sa w pral leve l la cheri? M pral ede w leve l cheri, li pa endispoze, m pral leve l. Cheri. M pa konprann dam sa. Spilom, ou menm ou la wè dam sa frape m ou pa di anyen? Enben ou pran kòlèt mwen. Ebyen ale non, ale non ou menm, ale. Cheri, ou pa bezwen enkyete w, ale non, al fè wout ou menm. Ou wè? Ou wè jou w wè m nan lari? Fè kòmsi w pa wè m. Li te deja pa Ou tande sa m di w? Pa gen pwoblèm. Cheri, sa w fè konsa? Sa w wè m byen leve l pou ou? Ou pa gen lòt moun ankò pou ki endispoze? Non, pa gen ankò cheri. Sa w wè m gen solisyon kounye a? Ann ale!